Èske ti likid gason an bay avan menm ke li ejakile a kapab ansent yon fi? Bonjou le monde, bonjou le peuple, bonjou entènot. Nan videyo jodi a nou pral pote yon eleman de repons a kesyon sa ke anpil moun souvan poze, sitou moun ki anvi fè abtinans nan relasyon yo, ki pa ka totalman fè abtinans e ki itilize metòd sa ki pou yo menm se pi bon metòd. Ki kesyon li ye? Èske yon fi kapab ansent avèk ti likid blanch yo rele likid pre-ejakilatwa ke gason li menm li bay avan li ejakile a kapab nòmalman rive ansent yon fanm tout bon vre? Ebyen gen anpil moun ki di wi, li kapab ansent yon fi, konsa tou gen lòt ki di non, li pa ka ansent yon fi. Ebyen likid sa n ap pale a, kisa li ye egzakteman? Se yon likid blan ki sekrete pa yon seri de gland ki soti nan irèt gason an lòske li eksite seksyèlman. Donk sa kapab pwodui nòmalman nan moman karès yo, nan debi ebyen rapò seksyèl la. Ebyen likid sa li menm, jan m di a, se yon likid ki tou de blan, li kapab nòmalman genyen espèmatozoyid. Se pa totalman fòk li gen espèmatozoyid nan kòmansman yo, men li kapab vin gen espèmatozoyid, men espèmatozoyid sa li ap genyen an, li p ap gen kapasite pou li fegonde yon ovil, paske kantite espèmatozoyid ki pase nan likid sa, donk li piti anpil. Donk, ki wòl likid sa? Ebyen, li menm li la pou l kapab sèvi kòm librifyan. Epi li la pou kapab pwoteje espèmatozoyid yo kont asidite vajen an. Donk, lè nou di ke nòmalman likid la li menm li kapab gen espèmatozoyid ladan l, nan debi ebyen rapò seksyèl la, ebyen ti likid la li menm li pa gen espèmatozoyid ladan l. Men aprè premye rawonn nan, nou konnen ke ap toujou gen rès ebyen espèmatozoyid ki rete. Donk, lè likid la li menm li pral pase pou l nòmalman mete tout bagay sef pou ke espèmatozoyid la li menm li kapab vin pase. Donk, l ap rankontre sou pasaj li, ebyen rès espèmatozoyid ki te rete nan premye rawonn nan. Donk, se espèmatozoyid sa li menm nou di ki li menm li kapab genyen, men ti spèm sa l genyen an, li pa kapab ansent fi paske li pa gen kapasite. Donk, nou di ke ebyen ti likid sa li menm li pa kapab ansent yon fi, se apati de dènyè etid ki fèt sou sa. Se vre ke gen anpil etid ki fèt deja, gen etid ki di wi li kapab, gen etid ki di non li pa kapab, men nan dènye etid ki fèt yo, yo rann yo kont ke nòmalman ti likid sa li pa kapab ebyen ansent yon fi, paske ebyen spèm li genyen an, spèm li pote a, donk li pa gen kapasite pou l kapab fegonde yon ovil. Kilè fi an li menm li kapab ansent? Donk se lòske ebyen koup la li menm li itilize yon bagay ki rele koyit entèwonpi. Sa vle di gen rantre, gen sòti. A chak fwa ke gason li menm li santi li pral ejakile, li retire peni an, apre sa li remete l. Donk se nan ka sa, ebyen gason li menm li konn nan tèlman santi bagay la bon, fi a tèlman konn santi bagay la bon, ebyen yo pa retire, ebyen nan ka sa, ebyen fi a li menm li kapab tonbe ansent. Mèsi anpil paske w t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske w pral kite yon kòmantè anba videyo sa. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite w a fè sa koulye a pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil paske w pral pataje ti videyo sa a tout fanmi w e a tout zanmi w. E mèsi paske w pral mande yo pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil. One love.